fasil, lavi malerèz pa fasil vre non nan Ayiti sa. Depi maten m poko manje, men l fè 2 zè m poko manje. Oh Jezi papa. Razè nan dèyè m, mal pran pitit moun yo nan men manman l andeyò vin fè l pase mizè nan Pòtoprens. Mwen afè m bon. Bon m grangou konsa e li menm Jezi. Bon m pa pale fò vwazinaj tande m. Mezanmi Bondye, depi maten m poko manje non. Men vant mwen la, gade gwo trip ap vale ti. Jezi papa mezanmi. Ah non cheri m pa gen anyen non. Ou santi m gon bagay? Bon manman dòd menm lap pale konsa. Non m pap pale cheri m pap pale. Bon m pa ka sipòte ankò non. Ou pa ka sipòte nan kisa? Grangou ankò. Oh oh. Mezanmi pito, epi nou pa gen anyen non men fè 2 zè fò m konnen wap mouri ou pa bezwen di m. M konn grangou a di sèm, m konn grangou a di. Mwen menm m pa konnen m pral te bezwen chèche bagay paske mwen menm m andeyò. M nan lòt sa m konn m pran manje menm. Ooh ok sèm ou pa bezwen pale ou mèt antre anndan m ap vini. Ebyen ok. Mezanmi pitit la gentan kòmanse griye nan pye m granm maten sa. E se si l gen rezon l, e mwen ki t al chèche l nan men manman l. Pou m fon leve mwen si m tcheke vwazin nan si m pap jwenn yon bagay bay pitit la manje, pitit la prèske bat mwen nan kay la. Baby, fò n fè yon ti makèt met nan kay la paske mwen bagay yo kòmanse diminye wi, sa w panse? Bon, makèt la gou. Dèfwa lè manje poko prepare, nou ka fè yon ti bagay toujou, jis pou nou rete kè nou apre. Ebyen cheri, kilè w konte fè sa? Dimanch si Bondye vle. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou konnen m disponib pou ou tout lè. Ebyen pa gen pwoblèm, nou prale. N ap jere sa? Wi. Dakò cheri. Bonswa madam. Silvouplè, m ka wè vwazin nan? E vwazin nan? Kiyès k ap mande pou li? Se Marline. Se Marline? Enben ok. Antre. Bagay se pou madam nan andedan. Cheri, ou konnen m bezwen yon bagay. Kisa l ye chouchou? Madam, eskize wi. Gen yon moun k ap mande pou ou deyò a wi. Kote se frape a pou antre? Men madam, kouman w ap pale deyò a chita? E pa anndan chanm ou ye? Kiyès moun sa? Kiyès moun sa k ap mande pou li? Yon gason? Ah, mwen t rive dèyè wi, men m te fè l antre wi, men li la madam. Ah cheri, vwazin nan. Ebyen, m pral kote l? Ebyen cheri, al kote l, al kote l paske se li ki jwenn. Ou pa konnen kisa l pral di w, al kote l. Bò kote m te trouve. Ah, yon pawòl ou yon bagay ou bezwen di m? Yon bagay m te bezwen. Ebyen moute non. Ou mèt chita wi. Bonswa vwazin. Vwazin, kòman w ye cheri? M byen wi. Te fè w rive nan kay la la? Fò n te fout chita cheri. Ebyen, cheri a te di m vin kote l, m kite nou wi la. Chouchou m anba wi. Ebyen dakò. M ap vini. Chita non vwazin. Ebyen men mwen wi twa, konnya w di m sa w te di m. Wi vwa, ou konnen bagay yo pa bèl la menm ditou, pou yon ti pitit, ti pitit la menm se ti sè m li ye, m al dèl nan men manman l andeyò, m pa gon goud pou m ba l manje. Imajine w depi maten m poko manje vwa. Kounye a timoun la prèske bat mwen nan kay la. M pa konnen, m te pase kote w, m èske m te ka mete m yon ti bagay. Lè m gen l m a ba ou l, fò Bondye beni m kanmenm. Konbyen kòb li ye la sè? Bon, m pa bezwen plis non, sèlman m fè yon ti bagay ba pitit la, 500 goud sèlman. He he! M pral ba w 500 goud Vwazin. Lè fini kote m pral jwenn li? Wa, figi w pa make lajan non. Ki kote m pral jwenn 500 goud mwen aprè? Vwazin, gwosè pawòl sa w oblije di m. Lavi p ap fini non vwazin, m ka pase mizè jodi a demen se m leve atè a wi. Pou ti pitit la wi, m panse ke vwazin ou gwo moun, m panse ou te pase etap la tou. Lavi p ap fini non vwazin, pitit ou a pa pitit frè m non. Ou pa bèlsè m. Vwazin ou pa konn fè zèv. Epi te pa mande m mande w non. M mande w prete, prete se prete m t ap ba ou l. Kay mwen pa legliz katolik non w di pou m fè zèv. Vwazin m gen pou wè m tande. Lavi malerèz pa fasil vre. Epi yo rele chonmèt vre. Lè madanm nan genyen e pou mwen l ap genyen, m pral mande w prete? Oh oh! Kounya la w ap pase devan pòt la la poutèt 500 goud pou w pa ka rele moun, pou w pa ka salye moun, m pa gen lajan. Hey, disparèt silvouplè. Pa konn sa m vwe cheri, kote m? M pa konn la tou wi mesye. Sa w move konsa? Sa w bezwen nan move mesye? Èske sa regade w? Konsa m ka pale a moun? Konsa m ka pale a moun menm. M vrèman apresye w cheri. M vrèman apresye. Ou pa konn a kiyès w ap pale la? A kiyès m ap pale? Yo, e mwen, e mwen. Men poukisa la? Ki moun ki ta renmen balanse m avè m kounya w jwenn posiblite w jwenn bèl zizò kounya la? Posiblite m jwenn yon travay. A sa m konnen cheri, m ka ba w travay. Ou ka ban m travay. Jan m wè w la la ou ka ban m travay. Ou pa konn kiyès mwen ye, ok? Kiyès ou ye? Mesye w pa vo lapèn. Pa pa pwoblèm, yon ti fanm m t ap pran deyò lè m ta ka mèt paske m jwenn ou ta pale avè w fès te. Ey, demwazèl. Vin pale silvouplè. Ou ka ban m yon minit? Sa etone m anpil wi. M wè w t ap pale avèk yon mesye. Mesye sa pa konn pale a moun non. Ou gen chans anpil. Talè, kòman mesye pa konn pale a moun gen chans anpil la? Sa l ye? Ah, bon. Ou ka pa konn kisa l ye. Men mesye sa w wè la pa konn nan kanpe pale a moun non. A kiyès li pale? A bèf? Oubyen a vye dlo oubyen a yon bon dlo. Ah bon, ou mal konnen. Ou sot nan bon pwovens. E vre. E ou menm, li pa konn pale avè w, sa fè w di sa? Bon mwen menm m ta renmen l pale avè m. Mesye sa w Bondye l ye? Li pa Bondye non, men jan m wè a la, mwen menm m ta renmen l pale avè m wi. Oh, anben pou al pase devan l la pou l pale avè w. M pase plizyè fwa wi, bon mwen m pa wè poukisa l pa pale avè m non. Anben tounen nan peyi w cheri. E jan w wè m di w la, tounen nan peyi w, pou mwen bon bagay, fè ke bèl fanm. Pou mesye ap di pran pòz pale pou mesye a. Ou gen dwa panse m ka fè mesye a fè tout estil ou te jan li a. Mesye a se yon gwo bòdjò, men tenis nan pye l ou tande l gen lajan. Kòman? An, asirèman ke se pou fason, konpòteman w ki fè li kanpe w sou wout ou la, m pa wè kisa la non. Pou l ta kanpe w konsa. Ou mal m konnen ke. An ou ka gen yon bagay anba bone a tou pa konnen. Antouka demwazèl, m kwè m ap ba w ti konsèy sa ki di, kwè nan tèt ou, so m pa gen anyen pou m di w. Kòm ou mò pou mesye a pou di w, l p ap janm ka di w pou mwen. Bon, gade lè l. Atò, se o. Pou mesye sa pa wè moun pou l al kanpe sa. Monchè, humm, kote k gen chen pa gen kouri. Bon, demwazèl, m ba l silteplè. Mesye, konbyen ou bezwen vin konte pou mwen? Ok, pa gen pwoblèm. Donk, eskize si m deranje w cheri. Ou deranje m wi, ou pa wè sa? M ap pase nan wout mwen, ou kanpe m, m pa menm konn poukisa menm. Bon, pou m byen di w, depi lè ke m ap vin la, m annik wè w nan koridò a sèlman, waw, ou vrèman epate m. Sa se si. Ou pa serye ditou. Kòman m pa serye a cheri? Pou sa w kanpe m nan la? E sa w panse cheri? Se sa l ye menm. Atò, gade w. Epi w ap kanpe moun sou wout yo, an ti chòt. Oh, ay la. Pye w, zong pye w, wala di e bagay moun sot andeyò k t ap fout zòl, fèy tòl moun. Bon, epi Ou bezwen kanpe m gade m pou wè, pa wè? M fè yon ti vire pou wè, ou konprann? Ok. Èske se paske lavi malere pa fasil lan ki fè ou oblije ap fè sa la? Wè de kaka mesye. Yo rele manzèl ap fè stil sou mwen bagay sa yo. Se kòm patnè m nan te pase plis ke sa men m pral esplike sa misye sa k pase a menm. Wè lò se malere yo rele w si w pa reponn men konnen non ou pa konnen. Gad jan m chita la mesye. Anta m ap. Depi lontan menm ou chache dlo m pa t ka bwè non mesye. A bon sa yon boul li ye menn. Sa yon boul. Ou wè la, m pral pran plizyè prestij la talè la. Lavi sa menn. Hum. Ou gen la menm frè menn? Oh frè m dat m pa wè w menn. Ah konbyen menn? Lavi malere pa jis non menn. Oh sak pase menm? Gen lontan m pa wè w frè m. Ah ou konnen papa bagay yo pa bon mwen menn. Oh sak pase menm menn? Move lavi menn. Yo frè m ou ye menn. Si gon bagay esplike m menn fò w di m sa kap pase menn. M sot kwaze yon ti fanm la menn, ti fanm nan voye m anlè l pa trap menn. Oh sak pase? Ti fanm nan trete m mal menn, sa vle di ou konnen menn. Ki anba yo ye deja frè m. Ti fanm nan tèlman jwe m menn, li trete m de zong mwen menn, zong mwen lèd tout bagay. Ah. Frè m, ban m di w, ou sonje m lontan. Ou konn nan ki eta m te ye. Ou konn jan bagay yo te rèd mwen. Ou konn jan bagay yo te rèd mwen menm. M te konnen monchè. Ou wè lavi sa frè m, lavi a se yon etap li ye. Se yon etap li ye frè m. E tankou se yon echèl w ap monte. Se mach pa mach. Ou konprann? Sa m ka di w frè m, E fokis menm. Frè m, depi w vle travay, rive kote m lakay la. Paske m ap toujou isi pou ou e frè m wi m pa kite w anba frè m. Yo pa bliye non frè, tcheke m wi. M ap tcheke w monchè. M konnen ke w pa rate m.